Kina cheri, anfòm? Mwen anfòm, wi, e ou menm? A bon konnen mwen la, tout bagay anfòm, sa k ap fèt menm? M la, m poze. A bon konnen. Cheri, se pa depi lè nou te fin sòti a, ou pa janm ban m on kòl cheri, sa k pase, poukisa? Oh, ou pa t ka ban m on kòl tou? Waw! Non, eskize cheri, ou konnen telefòn mwen te pèdi, se sa k fè m pa t ka rele w, men m panse ou te ka, menm ke se sou Facebook, mwen itilize Facebook sou laptop mwen, so m panse ou te ka ban m on kòl kanmenm. An m di w on bagay ki pi serye. Ah cheri, ou konnen ou se sèl fi m renmen anpil, so pa gen anyen pou fè m kite w sou latè, se madanm marye m ou ye, ou konprann cheri? Yo brother, sa k ap fèt la? Eskize m cheri, kite sa gen la. Sa k ap fèt la? Ou pale non baz. Monchè, m pa konn si m deranje w non. Ou mèt pale baz. Monchè, ki kote w panse m ka jwenn yon bouzen la nèg? Poukisa w pa al kote yo sa nan twalèt la? Eh, gade. Cheri m pa konprann, ki mennaj ou? E mennaj mwen li ye. M tande l ap pale de bouzin, kòman sa? Bon wè m la epi Kèt, gade yon pawòl mesye. Mennaj ou, m pa konprann, ki mennaj ou a? Mennaj ou? Wi. Se talan jèn jan m wi m t ap devlope ansanm avè w, m pa t janm renmen w pou mennaj mwen. Epi tou w t al prezante kay paran m, sa w te vle fè la? Sitwayen, pran sèk sa. Abe lage, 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 mèt lage. Oh! Cheri, kounya si w pa t yon bouzen la, jan m razè la, m t ap byen fè kòb la. Machè w raz anpil wi.